Videyo sa a mwen fè l espesyalman pou tout jenn fanm avèk jenn gason ki konn abitye gade videyo m yo oubyen pa aza ki pral tonbe sou videyo m nan. Donk, kisa l ye? N ap gade de nos jours nou wè anpil moun ap fè eksplwa, swa sou entènèt lan oubyen ayè, ok? Èske nou menm nou pa ta ka nan plas moun sa yo tou? Èske sa ke moun sa yo ap fè, èske nou menm nou pa ka fè yo tou? Ayayy! Sa k pase? Byenvini sou chanèl mwen an, mèsi a tout moun ki abone e tout moun ki pral abone. E pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen genyen pou mwen poste. Mwen konnen ke nou tout pa genyen menm aksesibilite nan yon seri de bagay. Sètadi, m ap pran entènèt pa egzanp. Gen moun ki gen dwa gen entènèt ilimite epi yon lòt se 10 goud oubyen 25 goud papadap l ap mete, donk entènèt li an pa menm ka fè l yon bon jounen. Sa m bon egzanp ki ase banal men ki vle di anpil bagay nan reyalite nou, ok. Donk, mwen p ap rete la paske mwen panse mwen kapab ale pi lwen toujou nan sa ke mwen vle di an. Men èske pa gen moun ki demake yo pami lafoul? Èske pa gen moun ki soti tèt yo malgre yo pa t jwenn tout sa ke yo bezwen, tout materyèl nesesè, tout sipò ki te nesesè? Èske pa gen moun malgre tou ki soti tèt yo ladan l? Mwen panse ke wi. Gen anpil bagay guys, si ke nou pa mete yon pwen sou i sou yo, nou p ap janm ka arive fè yo, n ap toujou rete la pou nou, n ap toujou rete kòm spektatè, spektatris de siksè moun, de reyisit moun, nou konprann sa ke mwen di nou. Se nou menm ki pou demake nou nan foul la. Si ke nou rete la, nou pran menm koulè avèk tout moun, e ke nou menm nou pa bat pou nou gon diferans, n ap toujou rete nan menm nivo ke nou ye a. Sa ke m ap di nou, nan vi nou, bat pou nou fè yon diferans, ok? Nou gen dwa pa gen anpil lajan, nou gen dwa pa ap viv nan yon bèl kay, nou gen dwa pa genyen tout sa ke nou bezwen nan vi nou, kòm tout sa ki ap pèmèt nou byen viv nan yon sèten moman, men bat pou nou toujou diferan de lòt yo. Se sa ki ap pèmèt moun remake nou. Se sa ki ap pèmèt yo idantifye nou nan tout foul moun nan. Paske tout moun nou wè ki reyisi yo, se pa yon bon maten ke yo leve ke yo reyisi konsa. Gen anpil etap, gen anpil peripesi ke yo te pase avan ke yo rive kote ke yo ye a. Donk bat pou nou fè diferans. E m panse ke diferans sa ap mennen nou lwen. Bat pou nou fè yon diferans ki pozitif. Pa fè yon diferans ki negatif. Donk toujou bat pou nou mete men nou nan pat la lè ke nou gen posibilite pou nou fè l. Paske si ke nou pa fè l, pa gen moun ki pral fè l nan plas nou. E si ke nou pa travay pou nou rive nan nivo 2, n ap toujou rete nan nivo 1, men n ap toujou la tou pou nou wè moun k ap pase nan nivo 3 avèk nan nivo 4. Donk mwen pa ta swete ou menm k ap gade videyo, ou menm k ap swiv mwen, sitou, pou w ta rete nan nivo 1. Non, fòk pase nivo 2, nivo 3, jiska nivo enfini. Ok, paske nou pa sipoze tou bay tèt nou limit. Anpil fwa, sa k fè nou pa ka fè diferans tou, se paske nou bay tèt nou limit, se paske nou manke konfyans, nou pa fè tèt nou ase de kredi, ok? Donk, e sa k fè tou nou rete nan menm stad ke nou te ye depi 2, 3 zan. Donk, nan yon ane, nan 2 ane ki pral vini la yo, lè nou pral fè yon mach a reculons, lè nou pral vire tèt nou gade dèyè, fòk nou kapab wè pwogrè ke nou fè avèk vi nou. Donk guys, mwen swete ke nou te renmen videyo sa, mwen pa fè videyo a twò long. Bat pou nou fè la diferans. Fè yon diferans ki pozitif, kwè nan tèt nou e pa janm sispann goumen pou nou kapab demake nou nan foul la. Pa pè swiv moun tou ki rive pi lwen pase nou. Pa pè pale avèk moun ki gen plis eksperyans pase nou tou. Donk mwen panse avèk sa yo, n ap jwenn anpil, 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 anpil bagay ki kapab kondwi nou kote ke nou vle rive nan vi nou. Tout bagay p ap toujou fasil. N ap jwenn dè wo e dè ba, men sa pral depan de ki detèminasyon, sa pral depan de kijan ke nou fokis sou sa ke nou vle fè a. E tout faktè sa yo ki pral fè nou rive lwen nan vi nou. Ou fèt pou w briye, ou fèt pou w rive lwen. Jenn fanm, jenn gason ki ap gade videyo sa, li lè pou w mete men w nan pat lan epi pou w fè diferans. Se te Lex guys, mwen renmen nou anpil e pa bliye kite kòmantè nou nan videyo a. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Pa bliye swiv mwen sou Instagram mwen ki se IamLex7, I apostwòf M L E X 7. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Lex ap toujou la pou li pote bon konsèy pou nou, pou li pote bon ti videyo pou nou. Ok guys, mwen renmen nou anpil. Mèsi paske nou abone avèk chèn YouTube mwen an. Mèsi anpil. En route pour les 3000 abonnés. Mwen renmen nou. Bye bye. Ciao, ciao. Bye.